Se granparan n ki te kanpe fas a lepòk pi gwo lame. Drapo m nan reprezante chanjman listwa limanite. S on bagay dwòl ou ka wè l senp, poutan l ekstrèmman konplike. Drapo m nan se li k raple Lamerik a lemonn antye. Lè ke nou rive, nou jwenn yon ansanm de timoun ki nan yon sitiyasyon ki vrèman alarmant. E globalman, atravè 3 sant yo, nou arive repètorye 598 timoun. Anpil nan timoun sa yo gen dyare, timoun yo gen gratèl. Donk, nou elabore yon pwogram plizoumwen sou 6 mwa pou ke nou kapab fè prizanchaj sa. Men 598 timoun, donk sa gen yon kou pou fè prizanchaj la. Paske gen yon travay de fasad ki fèt apre tranblemanntè la, e atravè tout depatman Sid la, an patikilye nan vil Okay, gen yon ansanm ONG ki vin sou tèren an, ki veritableman pa ateri. ONG sa yo ap kouri moute machin. Au cœur même de vil Okay, gen sitiyasyon sa ki osi grav sou tèren Gabyon e ke sa pa preokipe okenn moun. Alò nou menm nou enterese fè 2 nivo prizanchaj. Dabò o nivo medikal e answit o nivo psikososyal. O nivo psikososyal li tout osi enpòtan paske 598 timoun sa yo ou lage konsa, ou pa pèmèt yon meyè sosyalizasyon de timoun sa yo, pa la swit, pwoblèm gansterizasyon ke w wè gen nan peyi a, sa pral agrandi l davantaj. Donk nou gen enterè aske efè tranblemanntè a sou le lon tèm, pa timoun sa yo ki lage nan lari a. Donk tout moun, tout estrikti ki enterese sipòte n pa rapò a objektif sa a, yo kapab kontakte nou nan 509 37 80 33 82, e se konsa travay de misyon sosyal ke lopital Karamet genyen an, n ap ka rive akonpli l. Pou responsab abri sa yo, se gwo tèt chaje ak ka maladi yo ki pa sispann ogmante, sa ki soulve anpil enkyetid pou lavi timoun yo.